fè pou ou? Itilize moso, kite moso? Kot kòb ou ban m la pou m kite moso ladan l lan? Men reyalite a, gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt, swiv paj lan pou pa janm rate oken videyo. Cheri, ou pa bezwen fatige w non. So, menm lè w wè, ou konnen nou grangou cheri, menm lè w wè nou poko ap manje bwè ti dlo glase nou, men nou espere yon jou n ap soti nan nivo ke nou ye a. Mèsi paske w toujou sipòte m. M ap toujou la pou ou. Men, yon ti kesyon beb. Si yon jou ou ta rive jwenn yon moun ki ap ofri tout sa ke m pa ka ba ou, èske w p ap abandone m pou mwen? Ou kite m pou sa? Non cheri, m p ap fè sa. Babe, bon, jodi an, m eseye brase tout jan, krab la pa gra. Bon, m espere ke w ap konprann mwen. Men 500 goud sa, gad sa w ka fè avè l. Ban m di w yon bagay Peter. Sa 500 goud ou an ka fè? Ou sot nan lari ak 500 goud ou vin lonje ban mwen pou m fè kisa? Pou m fè manje? Imajine w gade byen pou w wè, se bagay m ap chache pou m fè zong mwen, m pa menm ka al nan salon menm. Sa 500 goud ou an pral fè pou mwen la? Cheri, si m ba w 500 goud, paske se li m genyen. Si m te genyen plis, m panse w t ap jwenn. M panse omwen w te ka konprann mwen. Epi, konsa nou t ap avanse. Avanse ki bò? Talè Peter, ban m di w yon bagay. 500 goud sa w ban mwen an, se 500 goud pou m al achte fritay nan lari a pou m manje. Ou pa ban m kòb pou m fè manje. Kounye a la 500 goud ou a ka fè nou avanse? Cheri, sa w panse pwochèn fwa lè w touche, m a met yon ti komès mayi? Apre sa, mwen ap ouvè yon bwat sekrè, konsa nou va toujou gen ti kòb sere. Sa w panse? Ah, li ap vrèman bon wi cheri, so ou gen yon bèl ide. Se poutèt sa m renmen w. Ou pwouve m se pa bèl fanm ki bon fanm, men pito se bon fanm ki bèl fanm. M kanmenm m pa janm ka wè w. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Sa e pa Shella? Shella? Oh, madanm! Shella? Kòman, ki kote w ye la? W ap mache nan lari konsa, tèt mare, avèk yon vye sak nan men w. Kote w prale? Wi wè la m ap monte la wi sè m. Pou m ka wè si m jwenn yon ti mayi pou m achte. Ou konnen se komès mayi m ap fè pou m wè si m ka ede, pou m ka ede mouche a. Hey, komès mayi? Fè m sezi pitit. Kote w rete kounya? Ah, pi ba la wi m rete. Tou prè nan pre fanm nan m rete wi sè. Mwen ki bon wi. Antoulèka m gen yon moun k ap vin chèche m. E sa fè nou poko ka pale anpil wi. M ap pase wè w. Enben ok sè. Si w bezwen bèl fanm ba w depanse, ou gen an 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 an. Mesye o. Nèg la sot kote l soti, li pran 500 goud li pot ban mwen, o wi, gade sa m ka fè. Kounye a gade kijan m ye, bèl fanm tankou m byen kanpe. Hum! Yo ap chache nimewo pye yo. Yo toujou bezwen bèl fanm epi yo pa ka okipe bèl fanm. Hum! Wouyy! Jezi pa vini map pran moto wi. cheri. M anfòm. Jodi a kè w mèt kontan. Sa k pase? Bagay yo amelyore e m panse sa m pral ba w la, sèvi a moso, n ap kite moso paske m poko gen espwa pou demen. Epi, madanm mwen ap vin pi bèl de jou an jou. Kisa pou m fè pou ou? Itilize moso, kite moso, poukisa? Kounye a nèg la sot kote l soti, mwen m panse on kòb w ap ban mwen mwen menm. Kot kòb ou ban m la pou m kite moso ladan l lan? Li lonje 1000 goud ba ou l di w konsa, wi, se moso, sèvi a moso. Moso kisa? M renmen manzè anpil se vre humm. Men èske mwen menm sèlman kapab ak tout bagay yo? Ou pale l de pwojè, se pa sa k enterese l. Li plis kwè nan awoze zong, fè limena. Waw! Nou bliye si yon sèl dwèt pa manje kalalou. Se nan ensansabilite nou sa wi ki fè tout bagay vin difisil pou n avanse. Madanm, kou w pral ou bèl konsa a, ki van k voye w la? Ebyen, ou konnen madanm, yon fanm tankou m pa ka mache sal. E poutan, se lè m te pase la pou n t al nan Tony Mix la wi. Lè yo ta jwenn yon ti grenn, ta leve nan sa w ye a. Madanm, de ki Tony Mix w ap pale m la a? Hum! Ou pè ti mayi m pral vann pou m regle ti penitans mwen? Hum! Kòman ki Tony Mix w ap pale w la a? Tout lè se jounen w jan boukannen mayi, w ap mache ak yon vye rad sou ou, vye bagay mare tèt ou. Oh oh! M pa konprann ou, ou pa bon ditou non. M panse w te pi serye pase sa wi. Gad kote w rete. Oh oh! Ou pap janm sot nan sa w ye a pitit. W ap toujou ret kote w ye a. Sa pa vle fè pitit. Se pou yon bon grenn m ap chache la. Defwa depi m jwenn li m ap bat bouda m. M ap bay bouda m de tap cheri. Wi. Kote m ka ret nan pase mizè toutan. Bèl fanm tankou m. Ou konnen nou pa ka gen pwoblèm kòb monchè. Epi ok man. Yeah. Waw bèl timoun tankou. Kòman w fè abiye? Se domaj, m pa t konnen si te gen yon rèn ki t ap pase bò si a. Sa k gentan mete pay kokoye atè a. Men mwen gen yon bagay trè ijan m ap jere. M p ap ka al depoze w non. Men 200 dola sa a, w a peye pasaj pou ale. Men nimewo m. Si toutfwa w gen pwoblèm, w a rele m. Mèsi. Humm kijan m ta fè pa sezi cheri? Ou annik kwaze avè m ou ban mwen 200 dola ameriken. Ok, di m non kijan w ye, kijan jounen an te ye pou ou anfòm? Ou manje? Cheri, m pa ka tann pou m ap fè bèl ti manje pou ou, fè ti masaj pou ou, mete ti dlo pou m benyen w. M pa ka tann cheri. Humm. Ki afè mari sa w ap pale la cheri? M santi e bò kote w m ta rete avè w m ap panse la. Oh Esperanza kòman w ye menm? E kòman mesye a ye? Humm ou konn sa k pase Ando? Si w vin pale ansanm avè m, pale ansanm avè m. M wè w ap mande m pou 10 000 moun. Anben Esperanza, sa k pase menm? Wa chonje chak lè m vin la, m toujou ap pale ansanm avèk ou. Men kijan pou w konpòte w ansanm a nèg la. Imajine w byen, Se pa sèl nèg la ki pou ap depanse. Ou menm tou, ou ka ede nèg la a sa l ba ou. Kisa l ye? Sa l ba ou a, pran ni. M panse nou ka fè ti ekonomi nou ladan l, kote nou vle rive a, pou nou rive la. Si m byen konprann kounye a, ou t al nan lekòl teyoloji, e pastè w ye kounye a? Kounye a lè w vin la, w vin bay Esperantia konsèy, pa vre? Ou wè sa w di m yo? Y ap pase la, y ap sòti la. Ou fin preche, pa vre? Men fin pale non, m bezwen sòti. M pa rete non, m ale wi. N a wè yon lòt fwa ankò. Pas, ou bliye di m wi kot legliz ou a ye. Petèt yon lè m ta pase vizite w. Eskize m wi si w wè m vini ta. Bon, sa pa rive konsa non. M t ap fè kèk ti travay avan m vini. Oh, cheri. Sa k pase? Kote w prale? Kòman kote m prale a, sa w te panse? Ou wè m t ap fè tout vi m la ap pase mizè anba w? Fè tout vi m la ap manje kaka ansanm avè w? Kote m prale m pa granmoun? M pral nan wout mwen. Sa w ap di konsa cheri? M prèske rive wi, m prèske rive. Poukisa? Wi, wi, m ap vini. Cheri, kòman w ye la? Oh, gade jan w vin bèl. M kontan wi cheri. Sa se mesye a wi. Sa se biznis nou. Biznis nou? Wi. Waw. Cheri, men kay la. Kay la se pou ou mèt alèz ou. Ou ka depoze, ou ka depoze. Di m non bebe, kisa w bezwen la menm? Bon, yon laptop Samsung m te pase chèche la. Laptop Samsung nan, m pa kwè m genyen l la non. Se sa m t ap verifye la. M kwè y ap vini nan semèn nan. Pase dèyè l nan semèn nan, dakò bebe? Pa gen pwoblèm, m ap pase dèyè l. Antouka, m byen kontan wè w wi ma chérie. Mwen tou wi cheri. Dakò. Ben, orevwa. Bye bye. Gade Sheila voye la mòd nan lari an k ap mache avèk vil sak k ap vann ti mayi boukannen. Kounye a gade gwosè biznis li. Mesye, lavi sa son grenn chen wi. Gade, aprè la m wè l bò lari ap boukannen ti mayi l, nèg la ap rete nan konstriksyon. Gade jan yo met tèt yo ansanm. Gade yo fè ti ekonomi yo. Lavi pap di w non. Cheri, kafe a vrèman bon wi. E vre? Ebyen mèsi. Cheri, wè aswè a pa gen lòt pòz ke 69. M pral montre w kòman fanm kòd de fè soufle bonbon. Cheri kòman ye? Kòman jounen an te ye? Ah baby m a ou mouri cheri. Fatig, fatig. Cheri gade non, si w te ka met yon ti dlo pou mwen. Te ka fè yon ti grenn silvouplè. Yon ti dlo? Ki kote l gentan al pran dlo a? Oh! Se paske m fatige wi ki fè m di w fè sa pou mwen. Fatige? Gade m byen pou w wè si m ka sanble bòn. Wè isi a la? Se swè m ki fè tout sa w wè la yo. Se kouraj mwen. Se leve chak jou, leve bonè, antre ta. Oparavan, ou te konn fè yo byen pwòp. Ou pa t janm konn nan tout bagay sa ansanm avè m. Ou konn sa m ap fè pou ou? M pral di w. Cheri, gade non. Wè, m rann ou sèvis la, silvouplè. Wè jan m ye a? M alèz konsa. M p ap kite pèsòn moun fè m pòv la, silvouplè. Ou serye? Ban m ede w ranje, ban m ede w ranje. Wè lè pou m te tande w la, li pase deja. Cheri, pa fè sa. Ban m chans. Cheri, kòman w ye menm? Ah, ouf. Fatig cheri, ou konnen. Jodi a ou kite m poukont mwen nan biznis la. Ah cheri. Depale moun yo pa fè m pale non. Oh, yon jou pa ka rete poukont ou tou? Ah, ou gentan gate, e pa fòt mwen. Se sa, Jojo di ou fatige anpil wi. Ah, e se si ou kite m poukont mwen. Ah bebe, di m non bebe ou te manje? Manje a te bon? Ah, mèsi pou bwat la, kounya ou fè m tounen timoun piti. Ah, cheri. Gade si w ka mete yon ti dlo pou mwen non paske m vrèman fatige fòk mwen ta al repoze. Kounye a w fèk vini bebe talè. E konsa wi, m t atann a tout bagay sa yo. Ou gèlè bliye kote w soti. Non! Ou gèlè bliye kote nou soti paske la a se nou k redi pou nou rive la a. Cheri, Sa w panse pwochèn fwa lè w touche m a met yon ti komès maye? Apre sa, mwen apwouve yon bwat sekrè. Konsa nan va toujou gen yon ti kòb sere. Sa w panse? Cheri, eskize m wi, e pa fòt mwen si m te pale konsa ansanm avè w. Vrèman, se kouraj ou, se pasyans ou. M kapab di ki mete nou nan nivo ke nou ye jodi a. Ou pwouve m vrèman ke lanmou egziste paske ou fè l ak tout ou menm. Mèsi anpil cheri. Kiyès ou bezwen? Bonswa cheri. M vin mande w padon pou fason m te konn aji ansanm avè w. Tanpri, repran madanm ou pou nou rekòmanse yon lòt vi. Baby? Baby li te lè pou n t ale vre men e demwazèl sa kisa l ap fè atè a? Cheri ann jere sa k pi enpòtan. Mesye dam, ala bèl sa bèl lè w sot nan nivo ba ak yon moun, ou pwogrese avè l. Toujou rekonesan avèk moun ki te soufri avè w, k ap soufri avè w, jis nou rive franchi yon lòt etap. Ban m di nou yon bagay, pa janm kite foli gran fè w kite yon moun k ap fè efò pou viv avè w. Gen de posiblite ou jwenn nan vi sa, pa panse ou fin rive pou w aji nenpòt ki fason. Lè w fè sa, demen si Dye ve, se ou k ap regrèt. Nou espere ke leson sa li rive nan panse w e ret grave nan memwa w. Pataje videyo a e swiv platfòm nan si w potko fè sa. Mèsi.